plas pou tout polisye ki te tonbe. Must live definitely. N ap di bonjou, n ap di bonswa. Bonjou e bonswa. Mwen salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. M ap salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Ke l fè limyè pou tout Ayisyen Ayiti. Ke l eklere tout Ayisyen Ayiti, menm jan limyè sa a klere lòt peyi yo. E m swete pou menm limyè sa a klere Ayiti, paske Ayiti nan fè nwa. Ayiti nan fè nwa san ke nou pa konnen kilè l ap gen limyè. Kòman Ayiti nan fè nwa? Ayiti nan fè nwa. Ayiti nan fè nwa. Dirijan yo mete Ayiti nan fè nwa. Yo vwayaje, y ale partout dans le monde. Yo vwayaje, yo vizite partout dans le monde. Men, il n'a rien à faire. Yo pa janm, zye yo nan fè nwa. Yo pa gen limyè nan zye yo. Satan kokobe yo. Brèf, jounen jodi a nou gen anpil jèn gason tankou m, anpil jèn gason ke m pa vo anyen pase yo, ke nou menm. E de menm pou prezidan yo, menm a yon prezidan, yo menm a yon senatè, yo menm a yon depite. Tou senpleman, mwayen yo, paran yo te gen dwa pa t pèmèt yo, oubyen yo menm tou yo pa t deside pou yo te wè chimen lekòl. Zanmi ke yo te frekante a, te gen dwa wè se zam pou yo lage nan men yo, e lè yo vin kòmanse ap manyen 25 milyon, lè yo kòmanse ap manyen 3, 4 mil dola ameriken, sa vin rann yo, sa vin rann yo pa wè a lekòl ankò, pa wè avèk avni yo ankò. Paske yo konnen si yo grangou y ap manje, si yo grangou gen yon senatè k ap pote yon bagay ba yo. Paske yo sitire yo. Mwen menm te ka nan plas la tou, m p ap kritike krapo, m p ap kritike lanmò 100 jou, 100 jou lanmò, m p ap kritike, m p ap kritike oken de baz. M p ap kritike Vilaj de Dye, m p ap kritike oken, paske se responsablite yo ki koz tout bagay sa yo. Nan kesyon de renmen pouvwa. Jounen jodi a gade de seri bo ti gason k ap mouri. Gade valè de jèn gason k ap mouri ki te kapab itil peyi a. Men manke de responsablite. Prezidan Jovenel Moïse, ou gen yon responsablite pou pran, malgre ou menm sèlman pa kab pran l. Mwen menm m ap gade de seri zam ki nan men mesye sa yo, se zam mwen konn ap gade nan fim. Se zam mwen konn ap gade nan fim. M ap gade de seri zam ki lan men mesye sa yo, se zam mwen menm mwen te konn ap gade nan fim, fim gè, Van Damme, Kòmando. Se nan fim sa yo mwen konn ap gade de seri zam sa yo. Pou jounen jodi a w ap gade timoun ki gen 15 an, timoun ki gen 18 an, timoun ki gen 24 an, 25 an, moun ki gen 30 an, se yo k ap manivre, k ap manipile zam sa yo san ke se pa yon bagay serye ki k ap fèt. Se yon kesyon de krim pou moun nan rete l pran, li pran radyo, li pran entènèt, li pran tout met an nond yo, li pran tout pòt pawòl yo pou l ap envite gade de seri zam ki nan men l. Kote peyi sa prale? Mezanmi, mezanmi, li lè li tan pou nou pran konsyans avèk pèp ayisyen an. Li lè li tan pou gon yon chanjman. Mwen konnen pandan eleksyon sa, se atò k pral gen zam. Mwen konnen pandan eleksyon sa, se atò k pral gen krim. Men, jèn nan kale je nou. Depite ak senatè, dirijan, boujwazi k ap enfliyanse nou nan afè zam sa yo, se nou k ap viktim. Kote lòt mesye yo? Kote lòt mesye ki te la yo? Kote Ti Je? Kote grenn sonnen? Kote krèk koko? Kote mesye sa yo ki te nan Site Solèy, kote yo? Ebyen jounen jodi a tout mouri, tout pase mal. Yo pa gon bon vrè dosye, yo pa gon bon avni vrèman vre. Se vre ou fè 3 zan ap viv, ou fè 2 zan ap viv, w ap manyen kòb se vre. 25 mil la tonbe nan yon segond, li bèl. Men w pa jwi l. Ou konprann? Ou pa jwi l tankou timoun sa yo k tonbe la, tankou krapo k pran bal la jounen jodi a la. Kisa kòb sa pral itil li? Ti kòb li te konn ap fè yo, kisa l ap itil li? Mwen panse, pito m, pito m la, pòch mwen pa bèl. Ti vi miyò pase gran vi, mesye. Ou kapab gon ti vi alontèm e ou kapab gon gran vi akoutèm. Mesye frè m yo, mwen renmen nou, mwen apresye nou, se vre. Peyi a pa konnen priyorite, nesesite yon peyi, yon nasyon, yon pèp. Jounen jodi a nan eleksyon sa yo nou sipoze chita pale avèk tout dirijan pou yo bay devi yo, se pa yo k pou ap bay devi yo. Men se nou menm, men se nou menm ki pou bay devi nou, kisa n ap vle, kisa nou vle. Nou pa gen kouran, nou pa gen wout, nou bezwen travay, edikasyon, sekirite, nou bezwen tout sa yo. Prezidan an sipoze chita ansanm avèk nou, oubyen senatè a, pou l konnen kisa l ap fè. Mezanmi, kale je nou. La jeunesse en action! La jeunesse en action! Kale je nou. Li lè li tan pou gon evolisyon. Li lè li tan pou gon chanjman. Ayiti se pou nou, nou se Ayisyen. Ayiti se pou nou, nou se Ayiti. Men poukisa nou yonn ap rale zam sou lòt? Mwen menm mwen vle divizyon sa fini. Se dirijan yo k ap mete nou nan dezinyon sa. Se dirijan yo k ap mete nou dozado. Lè yo fin pran pil kòb yo, epi yo vire do yo kite nou Ayiti ap goumen nou menm, epi y al viv Ozetazini ansanm ak madanm pitit yo. Mwen menm, sa ke m te kapab di nou, lè yo ba nou kòb sa yo, si nou ka pran nou al yon lòt peyi, pran l. Oubyen nou di n ap fin ba yo pouvwa, epi siyen kontra ansanm avè yo. Pou yo siyen kontra avè yo, pou yo ba nou viza. Mesye kale je nou. Siyen kontra ansanm avè yo pou yo ba nou viza. Siyen kontra ansanm avè yo pou yo fè nou vwayaje. Se pa fè nou chita nan peyi a ap tiye frè nou ak sè nou yo, san ki pa itil anyen. 25 mil la se vre ou fè l nan yon segonn. 30 mil la ou fè l nan yon segonn. Men, pito w la, pòch ou lèd. Pito w gen vi, pito w gen yon gran vi alontèm ke w gen yon vi ki pa dire lontan. Mezanmi frè m yo, mwen renmen nou, mwen apresye nou, mwen swete ke nou chache ini nou, nou chache mete tèt nou ansanm. Jounen jodi a krapo pa t ap pran bal. Jèn sa yo m ap gade ki mouri Kafou a, Kafou Fèy la la, yo pa t ap pran bal. Men plizyè nan nou mouri, nou plizyè nan nou viktim. W ap gade Anèl Joseph ki t ap fè la pluie et le beau temps, jounen jodi a li nan prizon. Èske, èske yon senatè ka lage l la? Èske yon depite ka lage l jounen jodi a la? Ebyen, kisa k gen? L ap soufri nan prizon jounen jodi a la. Ebyen, mwen swete ke nou mete tèt nou ansanm. E leta yo, gade yon moman sitiyasyon konsa pou n ap pwofite tiye moun nan moman kowona ap fè ravaj. Reflechi ak sa. Mwen swete nou lave men nou, netwaye men nou, kite divizyon sa. Leta ayisyen yo, pran responsablite nou. Ann ale. Mèsi, mwen renmen nou. Frè m, baz Village de Dieu. Baz Lanmò 100 jou. Mwen renmen nou, m apresye nou. M swete nou kolabore nou, nou mete tèt nou ansanm, jis pou pa gen divizyon antre nou, pou youn pa prale zam sou lòt. Politisyen yo, jwèt la mare 14 kounya la. Jwèt la lan men nou, Se nou k ka deside paske dezòd sa yo se nou k komèt yo. Mesye yo pou ryen. Kote mesye yo t ap jwenn kòb pou yo t achte tout zam sa yo? Kote yo t ap jwenn kòb pou yo t achte tout zam sa yo? Se nou menm ki gate geto yo, se nou menm ki gate mesye yo, n ap fè sa pou n fè ansanm avè yo a. E bagay sa fò l sispann. Fò l sispann, li pa ka rete konsa. Mwen swete nou kouraj, kouraj, e Bondye gen pou l di yon mo pou Ayiti. Frè pa m yo, kouraj. Sipòte frè w la. Sipòte sè w la. Menm si nou pa menm manman, menm si nou pa menm papa, nou men, men nou se menm san ayisyen an. Nou se sèl pèp premye nwa ki pran lendepandans. E nou se sèl pèp ki nan povrete, ki nan malsite, ki pa gen travay, ki pa gen wout, ki pa gen kouran. Mwen swete menm 3 sa yo ke m site a, edikasyon nou mal, se sèlman 3 sa yo ke m site a, ke prezidan an pran kontwòl tout bagay. Bondye beni nou. Kouraj. Aya tout tan.